Bonjou, Smoy Noisy, maten jedi premye me 2025 lan, ou prezan nan Jaden Botanik de Wanament. Prezans ou vle di kisa? Bon, prezans nou vle di nou vin sipòte yon inisyativ ke nou kwè ki fè onè non sèlman a Wanament, depatman Nòdès, depatman Nò, e nou ka di tou ki fè onè tout peyi an, paske sa k fèt ki enteresan, ki gen sans, ki valab, sèvi chak grenn sitwayen nan peyi a e sèvi peyi a an antye. Bon, nou konnen ou se yon aktè sinema, ou se ekriven, e èske ou ekri dokiman deja konsènan jaden botanik ki genyen nan peyi a osinon Wanament? Non, premye kontak nou avèk jaden an, se gras a Sanchez, ki se yon zanmi ke nou te rankontre an Repiblik Dominikèn e ki te responsab jaden an. E se apati de li ke nou kòmanse pote premye enterè pou jaden an. Donk, nou te estime ke inisyativ la te louwab, te merite anpil ankourajman, anpil aplodisman. E nou menm nou te pote tèt nou pou nou vin gade dabò kisa k ap fèt nan jaden an. Epi kisa ki, jan mwen renmen toujou di li, kisa ki an plis nan jaden an ke nou ka retire, e kisa ki an mwens nan jaden an ke nou ka ajoute. Donk, e a chak fwa ke nou vini, nou santi gen amelyorasyon, a chak fwa nou vini, nou santi gen yon eleman an plis ki ajoute, ki fè ke nou chak ki enplike, ki kwè nan pwojè a, ka kontinye alimante fyète nou. Ki enpòtans yon jaden botanik nan anviwònman kote li sitiye a? Bon, nou ka di tou senpleman, plis jaden, plis frechè. E toutotan gen plant, toutotan gen pyebwa, toutotan gen pwodiksyon, toutotan gen frechè, e toutotan moun ka rankontre tou, paske pa gen jaden kote moun pa rankontre. E yonn nan pi bèl satisfaksyon ane sa, se ke mwen vini e mwen rann mwen kont ke jaden an, ki te gen yon ti espas ki te anklave ladan l, ki te fè ke jaden an divize an de. Ane sa nou vini, nou wè jaden an fon sèl avèk li. Donk, nou kwè ke pwogresyon ap fèt avèk zanmi Bedou yo, ki jodi an reklame ke jaden an pa sèlman pou Wanament, jaden an pou Bedou tou, e nou twouve ke se toutafè lejitim. Paske si nèg Wanament konekte yo avèk nèg Bedou, ben, otomatikman jaden an ap pran yon pi bèl dimansyon. E jaden ap gen plis moun pou pwoteje l tou, pou antreteni li, paske lè nèg Wanament konekte a nèg Bedou, donk, pèsonn moun p ap ka sot lòt kote pou vin fè kwakseswa kont jaden an. Donk nou panse ke se yon bagay enteresan ki rive. E jodi a, jisteman, nou nan moman kote ke nou bezwen koneksyon sa yo ant moun, koneksyon ant Ayisyen pou ke sa n ap antreprann gen plis sans. E pèmèt ke nou pi fyè d'être Haïtien. Dakò, mèsi. Ok.